dispit la, wè pwoblèm dispit la, se la li fèt wi sou Facebook. E gwo ba, menm ou menm te fache tou, m di w. Eh wi, paske sa te choke m lè li ka fè sa l te fè m desi. Lè l te di sa l te fè m desi, ou konprann? Tann, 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 ban m yon lòt moun ap rele, m ap tou mete nou sou liy nan. So, èske nou pa di nou fò nou te manje Mikaèl? Nou te di sa tou. Yes, hello? Zan trè diplomat. M pa t renmen l, li pa t adrese l dirèkteman a fi an. Ok, men tande byen, men m renmen lè w renmen yon moun, ou renmen tou de, ou oblije tolere l. Ou pa t di konsa ke fò manje Mikaèl, ou pa t di sa? Te di sa. Ebyen m tande gen anpil moun ki di fò manje Mikaèl. Koute, Mika, ban m di w yon bagay, se jalouzi, kòm li mouri nou pa bezwen retounen sou sa. Wi, se sa, se sa, se sa. Mika te renmen Anie Alerte anpil. Se jalouzi ki fè l kite Anie Alerte l al marye a fi an. L al. Sa kap fèt abòne Vava Bonita yo mwen pote enfòmasyon pou nou wè enfòmasyon sa map pote pou nou la si w pa tande l si w pa chita w tande videyo a m pa responsab paske nan videyo sa nou pral aprann on pakèt bagay de lanmò Mikaben nan e nou menm gen yon sèl bagay pou nou fè se tande Nou menm ayisyen nou pa renmen tande e tande byen nou pral wè kote lanmò sa a sòti e nap sezi wè kijan ayisyen mechan anpil e se pa se pa de enfòmasyon ki kòmsi moun ap voye monte non se de enfòmasyon sur e nou pral tande tout moun ki pral pale anpil moun pale sou dosye a yèswa la nan emisyon an la anpil moun te rele e papa Mikaben fè deklarasyon anpil moun pale Mezanmi banm kite nou tande paske banm mwen menm pap di twòp bagay pou nou pa di se mwen menm ki te di. Banm fè nou tande emisyon an chita tande m di nou. Tande tout emisyon an epi nap konprann kijan Mikaben fè mouri. Paske tout moun ap mande men kijan kijan Mikaben fè mouri enben nou pral konnen nan videyo sa. Chita tande e nou pral sezi kijan ayisyen mechan anpil. Nivo mechanste nou rive twò lwen mezanmi. Oh! M sezi. Wè se kounya lanmò sa fèm mal. Non lanmò a fèm mal timoun. M annik tande bagay Mikaben nan m tonbe kriye. M tonbe kouri lan tout kay lan m kriye. Dayè s on moun ke m apresye papa l, m pa konnen yo, men m wè yo lan televizyon depi m timoun. Wè, m vin wè li, m konn se pitit papa a. Bon, m vin apresye l. Èske w wè sa m vle di w lan? Non, sa vrèman dur. Pou ou sou yon stage, w ap pèfòme, epi pou w tonbe. E Mika jèn, Mika fèk sot fete 41 an. Jèn! Èske w konprann? Se vrèman pa fasil. Depi w rive 40 an, se yon laj frajil li ye. Nenpòt bagay. Men li byen bati wi. Mika konn yon moun ki fè spò. Gad fizik Mika pou wè. Mika pou sanm parèt yon moun ki fizik li anfòm. Èske w konprann sa m vle di w lan? Men se pa paske fizik ou dwa anfòm epi ou malad nan kè. Bon, e si l te malad nan kè deja? Bon, sa ladan l vrèman vre. Wi. Men li gen pwoblèm kè depi 10 an li gen pwoblèm kè paske doktè te menm entèdi l pou l fè sa l ap fè yo ou di mwens pou l ralanti sou sa l ap. Oh ok ok ok. Se pa yon se pa pou di se yon bagay lala Mika te gen pwoblèm kè sa fè 10 an èske w konprann plis ke 10 an èske w wè sa m vle di w lan men jan bagay yo fèt lan la oh nou p ap janm abitye a lamò men se di m ap panse a papa l. Nan sitiyasyon, kòman Lionel Benjamin pral fè? Kòman manman l pral fè? Yo pral antere pitit ou mesye o. E yo pral antere pitit, kòman manman l pral fè? M ap panse a sa. E li gen ti gason l lan, premye ti gason l lan, plis li vin fè ti pitit fi l lan. E madanm li ansent la, nan moman an la. Oh mon Dieu, se pa bagay ki fasil non. Si moun nan te malad li kouche l malad. Wi wi si moun nan te kouche l malad yep yep yep. Wi si l te kouche l malad ok. Men li pa kouche l malad konsa l fin pèfòme ou dwe pandan l ap pèfòme l santi dè malèz epi malèz lan se lamò oh li dur li vrèman dur m kriye anpil m kriye anpil anpil m poko janm rankontre l de fas m poko janm rankontre papa l de fas dayè Epòk papa l m te yon timoun. Èske w wè sa m vle di w lan? Mika plis nan laj mwen. Ou konprann? Oh non, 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 non. Men m te wè avè l Brooklyn, m kwè sa, m kwè ane sa m te wè avè l pandan summer a m te wè avè l, yep. M te wè avè l nan kache restoran pandan ekip te vini lè sa, m te kwaze avè l. Ok. Mwen lè m te nouvèl la, mwen menm m wè l lage konsa, m pa t fin twò. M pa t fin twò fin si non pandan m te panse menm si se son arè kadyak, m panse yo te ka gentan anime l, remonte. Yeah, son arè kadyak. Menm si, bon m te espere pou l sòti avèk on de malèz nan kò l, on andikap nan kò l. Ou konprann? Paske si se yon stroke li fè, èske ou konprann? Si se yon AVC l fè, ou konprann? M te atann ke l ap vini, l ap soufri, l gen dwa paralize yon bò, ou konprann, oubyen machwè l gen dwa vire. Èske se sa m vle di w? Oubyen men l gen dwa pòk. Se sa m te atann, men m pa t atann lanmò. Men m tande ke yo fè nenpòt 20 minit ap eseye yo te ka fè l revini ankò, reyanime l, yo pa kapab non. Avan sa. Oh Seigneur, oh Seigneur, oh Seigneur, moun pa anyen non. On sèl ale, on sèl ale. Wi, on sèl ale. On sèl ale, on sèl ale. Mwen menm kòm mwen pa gentan wè pèfòmans li, èske l t ap pyafe, èske l t ap vole anlè, èske lan live, èske l t ap danse, èske l t ap. M pa t menm te konnen se jodi a menm, m p ap ba w manti. Èske w konprann? Mwen menm m te, pandan m sou Face, m wè sa anpil kote ap montre foto, moun sal la ranpli, ou konprann? M pa t vrèman te konnen. Paske lè sa lè travay mwen li ye, m nan lari m ap travay, m pa t vrèman konnen si se jodi a non, sensèman. Ralph, Ralph frè m, ban m di w yon bagay cheri. Ou mete yon pòs, m konnen w granmoun, pa jou pou ou. Men tande, tande, tande konsèy moun ki rele. Sa fè dezyèm moun ki rele ki di w sa. Anlve pòs Anie Alerte lan. Wi, foto l, m pa mete pòs, m pa di anyen sou li non, sa m te mete foto l sèlman. Non, ou jis di, ou kwè fanm Okap, ou retire l. Ou konn Ayisyen, tout bagay yo pral fè l fon, dramatize l. E gen dwa pa menm pa sa, mesye a depi 10 an l gen pwoblèm kè. Èske w konprann sa m vle di w lan? Sa ka gate karyè tifi a, sa ka gate imaj tifi an. Ou konn Ayisyen nou mechan de nati la plupart d'entre nous. Ou kwè sèl sa ka fè tout dega sa? Wi, oh oh, l ap fè yon pakèt dega Ralph, silvouplè cheri, tande konsèy, konsèy pa lòd, anlve l mon amour. Anlve l. Paske Mika s on moun ki te malad depi 10 an lan kè l. So m retire foto a, pa gen pwoblèm but men m panse ke se pa sèl mwen k ap panse l konsa. Ou bon, ou konn Ayisyen, ou konn koutim lan. Depi yo ap di w lafimen pa janm leve san dife. Èske w konprann sa m vle di w lan? Jan m fè blag lan, se konsa anpil moun kapab wè l tou. Bay, nou pa bay tèt nou manti. Wè kounye a sa fèt la, lanmò pa gen blag la. Pa gen blag, paske depi se akizasyon. Wè sa fèt fèt la, gade. Wè sa fèt fèt la, ok, l poze, nou sezi, bagay sa. Bon, aprè kèlke semèn, ou pral tande Ayisyen ap di w, se Annie ki manje nèg la, ok. Menm si yo di l, menm si yo di l sa fèk gade yo, men ou menm ou konnen w gen yon power. E pèp la wi, e pèp la wi, bon pèp la plis pase m. Koute mon amour, koute mon amour, m konnen ou, dayè ou son ou son homme de prière, lè m di homme de prière lan sou branch ou kanpe an, èske w wè sa m vle di w lan, men Ayisyen nou menm, nou mechan, nou pa fè yon bagay yo akize nou, depi moun nan te gentan mete l sou tèt nou, pa gen anyen k pou retire l sou nou. Èske w ti konpran? Se e sa k fè m di w se mye ke w retire l. Yo menm yo vle panse l biznis dèyè yo, men pa gen moun ki afiche l. Bon, Si yon tyès pèsòn al afiche l, sa fèk gade. Mwen, non, mwen retire l wi. Paske men menm mwen te fè l pou yon blag. Silvouplè, mon amour, tande talè, talè, talè. Depi lè m tande misye tonbe an, m panse se yon bagay raz. M tèlman san panse se yon bagay raz kòmsi m pa konnen. Li genlè sot tonbe pa dèyè stage. Menm kote m tande sa, m di, Ey! Anie Alerte wi k ap frape! Paske m panse se yon bagay konsa l ye. Talè, talè, ban m pale avè w. M panse ke se yon bagay konsa l ye. Men sa k fèt la la m tèlman sezi, men m panse, m sezi m wè nèg la rete yon sèl kou l tonbe l mouri, la pa gen jwèt ankò. M p ap janm di sa la kounye a la, paske okòmansman m panse ke se yon bagay raz. M di w m pa t konnen si Carimi t ap pèfòme jodi an. Se pase m ap pase m tande ke se pase m ap pase m tande l sot tonbe. M di bon Anie Alerte ap frape. An blag konsa. E tout moun mwen di sa. M di Anie Alerte, Anie k ap frape la. Ou konprann? Fanm an k ap pa jwe. Wi, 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 men retire l cheri, tande konsèy. Cheri, konbyen fwa m di m retire l? Ou konprann mon amour, tande konsèy. Ok cheri, m kontan si w fè sa, m kontan mon amour, m kontan paske nou renmen w anpil, nou se fanatik ou, ou gen fanatik partout dans le monde entier, menm fanatik ou gen yo, yo fanatik Mikaben, yo fanatik Anie Alerte tou, paske pa bliye Anie Alerte se te ansyen mennaj Mikaben li te ye, yo te gen yon ti cheri epit, yon dispute, ok, men ou konnen ayisyen yo pa mal pou akize moun, met dosye sou do moun, Ebyen pwoblèm dispute la, wè pwoblèm dispute la, Se la li fèt wi sou Facebook e gwo ba menm ou menm te fache tou m di w Ah wi, bon sa te menm ou menm choke m ou lè te di fò Mikaben manje te di sa l Mikael. te fè m desi. Talè tann Lè l te di sa l te fè m desi, ou konprann? Tann tann M di l tann mwen tann banm mwen yon lòt moun ap rele map tou mete nou sou ligne nan. So èske nou pa di nou fò nou te manje Mikael nou te di sa tou. Yes hello. Zan trè diplomat. M pa t renmen l, li pa t adrese l dirèkteman ak fi an. Ok men tande byen, m renmen lè w renmen yon moun ou renmen tou de, ou oblije tolere l. Ou pa t di konsa ke fò w manje Mikael, ou pa t di sa? Non m pa t di sa. M pa t jamè di sa. Oh, m tande gen anpil nan nou ki di fò w manje Mikael. Koute, Mika, ban m di w yon bagay, se jalouzi. Kòm li mouri nou pa bezwen retounen sou sa. Wi se sa, se sa, se sa. Mikaben renmen Anie Alerte anpil. Se jalouzi ki fèl kite Anie Alerte lal marye a fi an. Lal marye a fi a kèl se Anie Alerte li ye. Pa gen moun ki pa konnenl. Moun ki pa konnenl lan trè minim ki pa konnenl. Ou dwe yo fè sanblan yo pa konprann. Li fè sa ou konn wè yon nèg kap fè hurt yon fi li t avèl li renmen pou fi a ka hurt paske poul fèl santi a maryaj lan ou ratel menm ba yon lòt fanm maryaj lan. Èske w konprann sa m vle di w lan? Men alalong li tap vin pa regrèt paske lap viv a yon moun men kèl se lan Anie li ye. Èske w konprann sa m vle di w lan? So, daprè w menm, daprè w menm, kòm nou vin sou sa la, so, li hurt Anie Alerte ou di ke, bon, se yon fi li te renmen anpil, men bagay la te pran piblik, te fè anpil moun mal. Daprè w menm, ou panse ke Anie Alerte menm, Men se si, paske lè moun la ap fè w mal, ou panse ke rezo sosyo a la, l ap monte sou rezo sosyo pou l fè w mal. Ou pa panse Menm yon priyè Anie pa fè, menm yon pawòl li pa di. Anie pa yon moun ki leve lan jan de bagay sa yo. Anie son moun ki leve lan adventiste. Èske ou konprann? Anie son timoun ki leve lan adventiste, Anie pa li. Li pap mande satan men lap mande Bondye. Gon lòt moun sou ligne nan wi Edo. Dèfwa, bon banm di w yon bagay, dèfwa yon moun konn fè yon bagay. Cheri gon lòt moun sou ligne nan tou, pale ansanm. Dèfwa yon moun konn fè yon bagay ou pa priye pou moun nan. Si se vre li fè w li a yon entansyon mal, lanati kale moun nan wi. San ou menm ou pa leve yon plim pou moun nan wi. Ok. Èske w konprann sa m vle di w lan? Depi moun nan pa t fè w anyen ki mal epi w reyaji konsa, lanati ap kale w wi. Ok. Wi, wi, se sa. Eben se Èske w konprann sa m vle di w lan? Men m pa kwè yon bagay konsa. M pa kwè yon bagay konsa paske Anie Alerte leve lan advantis, fanmi Anie Alerte se advantis yo ye. Men menm jan a Rutshelle, fanmi l se pwotestan, Rutshelle leve lan pwotestan, moun lan granmoun, li vin gran, li fè wout pa l. Èske w konprann sa m vle di w lan? M konprann, m konprann. Sa vle di, li fè wout pa l. Wi, m konprann sa w di an. Ou mèt rete la wi, lòt moun nan, di de mo non. Wi. Li sou liy nan lontan. Ah, yo ini, yo ini. Yes, an granmoun, an pran. Bon, pou mwen menm, depi lè m tande nouvèl la, m pran yon sezisman paske nou tout la pa t atann nou a sa. Non, m pa t atann nou a sa. Wi, pa gen moun ki te atann yo a sa. Mwen menm, tout lè m ap gade, mwen se sou Twitter m te ye, m ap gade update yo pas a Carel, se Carel mwen swiv. So kenenpòt moun ki t ap, e sèl menm t ap gade update yo. M te panse se yon jwèt mwen menm, m p ap ba w manti. M te panse se yon rans. Wi, non. Men depi lè m wè misye fè konnen ke 20 minit tankou y ap fè respirasyon pou misye, m di, ah! M di 20 minit, m konnen nan pati medikal, yon moun pa ka fè 20 minit pou y ap bagay e kè li, pou y ap bat pou yo fè kè l mache. M di konsa, e swa lè l leve. Eskize m, mwen gon Lafrans la. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Wi, non, bagay sa. Alo? Yeah, Lafrans, tann, gon moun k ap pale, tann. Wi, jan dam nan te di a. Madam, ou mèt, an granmoun, ou mèt tann wi, ret tann demwazèl sa fin pale pou w ap pale. Paske m wè w Lafrans, ou ka ba nou ti enfòmasyon. M ap tann, ou mèt tann. Ok, wi. Wi, so jan m te di a nou tout sezi. Donk pou bagay Anie Alerte la, mezanmi li pa fè sans. Daprè sa Carel fè konnen ke paran Mika se moun ki soufri kè. So bagay kè depi se bagay jenetik de jenerasyon an jenerasyon, donk si paran w te soufri kè, ou gen plis posibilite pou ou menm tou pou soufri l. Ou konprann? So si si Carel fè konnen. Twòp mouvman li fè, twòp mouvman, pressure, pa dòmi, sa ka koz sa tou, wi. Wi, sa ka dòmi tou. E yo fè konnen ke misye sanble yon moun ki te malad. Yeah, depi w fè kè, fò w bay tèt ou repo. M pa konnen non. Se sa nou di l di, but si l fè kè, fò l bay tèt li repo. Wi, mwen menm tou m ap pale aprè l. Li fè yon tweet, li di paran Mika se de moun ki fè kè. So si w gon paran w, depi se yon bagay ki jenetik w ap fasilman genyen l. Ou konprann, menm si w pa genyen l kounye a nan granmoun ou, men w ap genyen l kanmenm. Konsa tou w ka wè youn nan timoun li yo soufri menm maladi a paske se yon bagay ki soti nan jenetik, ou konprann? So si paran l te genyen l, gran gran paran l te genyen l, so e sa k pwoblèm nan. So bagay pou n ap di ke se Anie an, li pa bèl. Imajine w Non, nou pa di, pa gen moun ki di Anie non, men w konnen, e pa sèl mwen k ap panse konsa. Non, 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 m ap pale an jeneral. Bon, sa nou pa ka tire l nan tèt pèp la, m konprann gen moun k ap dakò, men gen moun ki p ap dakò tou. Wi, wi, egzakteman. E Kote sa k te gen la? Dayè, depi lè m te wè bagay Annie sa, tou de moun yo, daprè l aktris la fè konnen tou de moun yo te antre an kontak, kote yo te pale, kote Mika te fè eskiz, se pa sa l te vle di. So se moun yo, depi yo wè Annie poste yon bagay, boum, yo met Mika ladan. Depi yo wè Mika pale, bon, moun yo menm antre anba paj madanm Mika ki pa menm se yon atis, yon figi piblik. Bon, vin figi piblik alèd de Mika akoz lè Mika vin ansanm avè l. Yo menm ap di bagay sal, y ap joure dam nan. Kòman nou santi nou? Wè sa se yon zen Facebook ki la lontan. Sa di zen sa, men mwen panse konsa, gade gwo zen ki te gen, batay, joure pale anpil. Wi, men mwen toujou wè, pa madanm nan k ap joure a non. Mwen di konsa fanatik yo, yeah, fanatik yo. Egzakteman. Men fi a pa janm reponn, on jou. Li pa janm, gen menm moun ki konn di nou pa santi nou wont, n ap takinen fi a, n ap joure l, n ap di l pran mari moun, ke l pa menm konn anyen nan sa n ap di a. E Annie tou konn ap fè fòs lè moun y ap di yo l regrèt Mika. L ap menm di yo kite bagay sa, bagay sa se yon bagay ki pase deja, moun yo te gentan an kontak, pale, konprann, eskiz fèt, malgre yo pa t vin sou rezo avè l. Men moun yo tankou lè n ap fè jan de bagay sa, imajine w kòman Mezanmi, pito nou rele nou di rest in peace pou mesye an pito. Paske sa n ap diskite yo la pa enpòtan, paske se le passé, se yon lanmò k genyen, pito nou mete nou atriste a fanmiy lan, pou n ap pale de mizik li fè, nou, sa nou renmen de li menm, ke n ap di dot choz de ex li, de madanm li ki p ap mennen nulle part, k pral kreye des haines, rancune. Kounye an se le moment de la mort, mwen regrèt pou sa pou li, a 41 ans, li kite 2 timoun, youn prèske vini au monde la, pral fè twazyèm, èske w konprann, se vrèman pa fasil pou dam sa tou ki ansent aktyèlman la, madanm li, pa dam, madanm li, se des choses que nou pa t atann a sa, bagay le passé, nou bliye l, kounye an se prezan an la, kote jan l mouri an, an pèfòman lan kay Rimmy, ki vrèman dur la, èske w wè sa m vle di w lan, epi panse a papa l voye, paske papa l sèvi nou anpil, paske mwen menm jiskaprezan, gen mizik papa l m ap tande, èske w konprann, m toujou ap mimire yo, m pa konn tout refren yo, m pa konn tout mizik la nèt, men m gen dwa ap travay ou wè gen kèlke ki vin nan bouch mwen, sitou lè chante Nowèl. Èske w wè sa m vle di w? Bon li menm Mika li menm li gen chante Ayiti, bò lamè, se de mizik ke m renmen. Èske w wè sa m vle di w lan? Ann pale de sa pito epi voye ond pozitif pou famiy lan, pou yo remonte moral yo ke n ap pale dot choz paske bagay sa yo pral rete sou YouTube, nenpòt moun ka retande yo epi ka fè bokou de dega. Èske w konprann? Se opinyon pa m. Paske misye mouri yon lejand, 20 an karyè, se pa 20 jou. An nou plis fokis, menm sa m e sa mwen menm tou m ap dakò a sa dam nan di a tou, an nou pa panse de bagay negatif sa yo, an nou al poste mizik li sa l te fè. Malerezman, nou tann se lè l mouri nou ba l ochan. Wi, se lè l mouri. Se sa m ap toujou di nou menm Ayisyen, please! Atis yo travay anpil, m konnen nou toujou di etchèma la pa bay anyen, men pa sa, an nou ba yo, an nou ba yo flè a jan ameriken an di, an nou ba yo flower a lè yo vivan, pa lè yo mouri, paske kounye a la misye, bon, li mouri, li pa tout sa yo, kounye a e lè l mouri n ap fè yo. So, an nou plis poste de sa l te fè, mizik li, sa nou te renmen, olye nou pral pale de bagay sa yo, sa ap vrèman bon. Mèsi anpil Ralph, m ap kite liy lan pou lòt moun ka bay opinyon yo. E dam Lafrans lan, m'en si l pale deja? Non, m poko pale, li ni an granmoun. An granmoun, an granmoun. Ok, bye. Bon, pitit mwen te nan konsè lan, pitit mwen te nan konsè lan, li di wi, li pèfòme byen kòm il fo. Se lè l ap soti sou stage lan kounye a li fè yon malèz. Men doktè yo, ki vle di anbilans yo vin sur place, epi yo eseye opere l sur place paske yo pa t ka deplase ansanm avè l, men yo reste plis de 20 minit ap ba l masaj, men c'était déjà fini quoi. Men franchman, se li pèfòme comme il se doit. Se lè l fin pèfòme, li tonbe. Men aprè, vrèman se domaj, men bon, se lavi, hein. Ki vle di li te deja gon defisyans kadyak, ki vle di la, ki vle di fò l te mete yon pacemaker, fò li te gen valv li ki pa t byen fonksyone, ki vle di la, se te yon gwo operasyon e nou konnen Ozetazini e ba yo pa menm jan an Frans, ou konprann? Yo pa pran, yo pa pran chaj. An Frans, depi w malad, yo pa byen konnen si w gen sekirite, si w pa genyen, se vi w an premye. Ozetazini, si w pa gen yon bon sosyal, gon sèten entèvansyon ou p ap ka fè. Alò, dikou, se paske se la pwoblèm nan poze, men li te deja gen pwoblèm kadyak lan, sa fè Men kòmsi lè w di sa, kòmsi, ok, sa w di m Etazini avèk Lafrans, se de bagay diferan, la, vle di m. Men ou pa panse se, bon, ou di m menm kote yo te gentan opere l sou stage lan, sa vle di yo te gentan pran swen l byen rapid. Wi, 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 yo fè l masaj kadyak pandan 20 minit, epi ekip SAMU an vini, epi yo te gentan ap opere l sur place. Men ki vle di la yo pa ka fè anyen ankò, ki vle di la, Arè kadyak la, li gen yon nonb de segonn pou fè l. Paske lè w fè arè kadyak lan, e plis de 5 minit, ki vle di la sèvo w pa oksijene ankò, ki vle di menm si yo ramne w a lavi, ki vle di ou vin tounen yon legim kounye a la. E sèvo, ki vle di la, sa sè a ryen ke yon jèn gason 41 an, epi ou eseye kite l sou yon kabann, epi kounye a la, li p ap itil tèt li anyen. Ki vle di la, moun nan vin tounen yon legim, li an eta de vejetasyon, ça sert plus à rien que 20 minutes de massage cardiaque, ça ne se fait pas, en fait. Au bout de 5 minutes, nòmalman, fò kè a repati pou san an remonte, pou reoksijene sèvo a. Men depi sèvo a gentan pa oksijene plis de 10 minit, 20 minit, ki vle di la se fini. Vle di menm si li, menm si kè a te retounen bat, sèvo a deja mouri, ki vle di moun nan p ap itil tèt li anyen, men li p ap konn pyès moun, ki vle di l ap nan yon eta vejetasyon. Wi, lè nou fè jan de ti entèvansyon sa yo, l bon, l aprann lòt moun tou. So, 20 minit lan jan twò long. Wi, lè w wè arè kadyak lan fèt twò lontan, ki vle di la li gen yon 3 minit pou w fè arè kadyak lan pou yo rebalanse kè a. Men depi w fè plis de 3 minit, kòm mwen nan le medikal, depi w fè plis ke 3 minit, sèvo an gentan pa oksijene ankò, ki vle di la ou legim, ki vle di la menm si fanmi w eseye kenbe w an vi, ki vle di w ap kouche sou yon kabann, tout moun ap fè, ou pa konsyan ankò. Sèvo a mouri. Alò du coup, courage à la famille Benjamin. Osi bizarre que ça. Se ou. Osi bizarre que ça. M fè rèv yè, m wè moun mouri wi. M wè pandan ke m ap gad televizyon, m wè pandan ke m ap gad televizyon, yo ban m yon kòl, yo di m youn nan fanmi m mouri kareman. Men m pa konn kiyès. M tèlman, m tèlman fè rèv sa. Lè w fè jan de rèv sa, e lonje w lonje vi yon moun. Ou retire sou pa w, ou bay yon moun yon ane sou pa w la. But lè w reve moun mouri nan fanmi w. Non, lè w reve moun mouri nan fanmi w, ki vle di la se lonje w lonje vi moun sa. Epi w redwi sou pa w lan. Se kòmsa m toujou tande yo di l. E bagay granmoun. Bon, reyini reyini an granmoun. Non, men non, ou pale gwo pawòl la, ou pa ka kouri, m ap tande sa w ap di an, l kapab se yon referans, m pa janm konnen. Se sa m toujou tande granmoun, se sa m toujou tande granmoun di. Non, la kounye a la, la, m pa konnen se de prè m al fè la, ou gentan fè m pè la. Kòman sa? Non, ou pa ka pè, se sa m toujou tande granmoun lakay mwen di. So lè w reve yon moun mouri se pwolonje w pwolonje vi moun sa, si se yon moun nan fanmi w whatever. Men mwen m swete kouraj a la famille Benjamin, se te yon gwo atis men bon li mouri nan sa l te renmen ki vle di la pou mwen se yon gran omaj li ye tou. Li mouri menm jan avèk yon gran chantez Dalila ki mouri sur Sa vrèman bizar, tande byen, m pral di w kote Dalila te mouri sur scène, je veux mourir, Nan sa w renmen ladann ou mouri, ki vle di la tout mizisyen ta renmen mouri menm jan avè l. Paske w mouri nan sa w t ap fè. Nan sa w renmen. Ki vle di la se. Osi bizar, osi bizar, maten m leve, m fè rèv la, m chita, m ap panse, paske m pa konn kiyès. Men w konnen w inisye tou, ki vle di pafwa lè w fè rèv la. Talè, talè, talè. Pandan ke m fè rèv la vè zòn midi, inè, m resevwa yon kòl. So sa, m pa bezwen di kiyès. Ok? E gwo koze wi. Epi kounye an la, aprè sa m resevwa yon dezyèm kòl, yo di m gen yon rit finerè nan lòj lan, y ap tann mwen a setè. Men l setè, misye o! Men l setè, e pa setè edmi la, fò m kouri ale, paske pita la, nou gen yon moun ki pase a Loryan, nou pral fè yon rit finerè pou li. Epi se konsa. Ok. So, Enben, mes condoléances à toi aussi. So, m ap mande, èske se pa nouvèl sa n t ap vin pran? Sa m pa renmen avèk kominote ayisyèn nan, se lè moun nan mouri, tout moun te wè moun nan te bon, se lè sa nou wè. Wi, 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 se lè sa yo pral di li te bon, yep, yep, yep. Yo pran sistèm, lè moun nan fè karyè li deja, li antre nan sèten laj, oh l granmoun, tan w pase. Tan atis pa janm pase paske èv ou toujou la, l ap evre pou tout pou tout yn jenerasyon an jenerasyon, Ti Manno la, li toujou ap evre. Hein, Zinardo mouri, li toujou ap evre. Choubou menm nan yon eta vrèman lamantab, men l toujou, Tabou Combo toujou ap evre. Ayisyen yo pa janm bay atis peyi yo valè, yo plis fokis sou lòt bagay, men bon. Enben, reyini reyini an granmoun. Li fè ta lakay mwen lè pou nou dòmi. So, bonne soirée à vous. Kilè w gen lòt bò an la? Lòt bò an, li 1 è 21 di maten. Ki vle di la li gentan, wè, 1 è 21 di maten. Ok. Bon, ok, Reyini, reyini, an granmoun, an granmoun, an granmoun, an granmoun. Mèsi. Nan fòm. Bon, e m pral lage nou la, men menm fò m kouri al patisipe nan sa pou m patisipe. E okontrè, mwen gen 4 jou de priyè e m ap fè nan gwoup espirityèl mwen an k ap kòmanse 21, 22, 23, 24. Epi 29 oktòb, mwen gen yon ben de dezanvoutman m ap bay tout moun ki patisipe nan priyè a. So, m te bay lis bagay pou moun achte. E evenman sa ki pase an la, bon, li pase konsa. E yon jou nou tout gen pou nou ale. Men, m t ap pale de sa nan gwoup espirityèl mwen an. M di mwa doktòb, mwa novanm, desanm, se 3 mwa sa yo moun se mete w anfòm paske pòt lamò ap frape anpil moun. Se lè sa dyab bezwen manje, yo bezwen fè sakrifis, se lè sa tou biznis moun yo bezwen renouvle kontra ou gen avèk avèk dyab pou yo bagay. Se lè sa moun mouri pa milye. Sa di pa mas. Se pou moun ou fè trè atansyon kounye an se lapriyè ki zanmi w nan moman sa yo. Se sa fè gen de lè ou konnen ou te konn ap fè ti tapaj ou poze pou w tounen nan lapriyè w. Se pa tout lè w rete nan enèji negatif. So, m sezi, m sezi, m sezi. E nou ka twouve sa bizar, men m te pale sa avèk kèlke moun anndan gwoup espirityèl mwen an vrèman vre. E menm gon moun ki vin di m Ralph, rèv ou an kapab se boul bòlèt wi 84 85 74 mò pa ale bay. Hello, hello, hello. Mezanmi Ralph, Wi. M te rele deja yon bagay map ajoute ou wè lè moun gen de seri psychic sou entènèt la m pa nan yo Rachel Rachel genlè wè wi Rachel poste l di nan mwa d'octobre la li wè gen yon atis nan HMI lan kap pase pou l'Orient Eternel. Lè l te di sa l tap pale a pè Jojo. Non atis HMI wi l di w Ralph. Atis HMI ki bò l te wè pòs sa? Ou wè pòs la men kounye a pòs la ap fè ravay la moun yo ap reposte l. Sa se de bagay li te di atis yon atis Facebook. Bagay sa janm te pale a yo tap bay pòs sa kounye a avèk lòt pòs sa ankò li te di save li kounye a moun ki te save li ap lage mezanmi humm. E tout moun, tout moun kan di sa, gen dwa son koyensidans, tout moun kan di sa. Rachel tout sa Rachel di de bagay tou rive wi. Ok. Se pou Rachel, se pou Rachel poste kilè map milyonè. Mèt vagabon. Si l wè tout bon, se pou l ta, se pou l ta chèche konnen kilè map milyonè. An jwèt mwen vre Ralph, li te poste l di gon atis Facebook. Non m sonje te di yon bagay yo gen pou arete yon moun lap fou ap pral avèl ap tann pou afè. Wi aprè sa kounya sa se pòs, pòs la gentan nan tout kote la wi li di gon atis nan HMI lan kap pase a L'Orient l'Eternel pou mwa d'octobre. Banm gade m wè. Banm al gade, banm al dèyè pòs sa. Ok. Ki sou ki paj map wèl? Ok. Li gentan ale. Sou ki paj map wèl? Banm. M pa wè kote. Sou ki paj map wèl silvouplè? 11S dwe mwen anba live lan. 11S di mwen, banm gade kòmantè la la. Sou ki paj Ralph? Rachel Samedi, sou ki paj li te dil silvouplè? Rachel Samedi, li mouri ak drapo a sou li wi. Men misye mouri ak drapo Ayiti a sou li vrèman vre. Men misye te di atis Facebook mwen menm, atis Facebook li te di avan aprè sa li di nan mwa d'octobre. Lè sa m te gentan konn a pè Jojo l tap pale lè sa. Se post sa m te wè manti fi a fè de pè Jojo tap pale. E sa map di! Se de pè Jojo l tap pale. Li di konsa ke vrèman ap gon atis, bon, lè m pat menm te wè mouri an men li te di te gon atis vrèman vre yap pran, yap mete nan, yo pral fèmen nan machin, fèmen l yon kote. Men m pat m pat tande atis HMI non. So, sou ki paj nou wè lap sikile la silvouplè m tal gade. Li te di on atis Facebook. E sa m te di a. Li pat di atis nan HMI. Li di on atis, manti ban mwen, manti se de atis Facebook. Yeah. E sa, e. E sa, e mwen, m ap li kòmantè w la, e sa, e sa. M pa konn si yon moun dakò avè m la. Èske w konprann? Oh, moun sa rele m bagay 347 859 3362 fò m ale. So, e, e, e. Mèsi dèske w rive nan fen videyo a. Klike sou youn nan videyo sa ou wè medam yo ap endike w la, konsa ou ka wè tout lòt videyo ke nou te poste ke w pat wè yo. Oubyen ou ka klike nan mitan pou abòne si w potko abòne a chanèl la. Fè sa kounya pou w pa rate pyès nan videyo nou gen pou n poste yo. N ap wè nan yon lòt videyo, bye!